Yo ta di m se Kedler, franchman, hein, m t ap di non. M wè gen senatè bagay sa sanble avè yo. Men monchè, l'habit ne fait pas le moine. Mezanmi, tande pou n wè. Je salue Juan qui m'avait fait des suggestions parce que nan tiz m te voye a, li di mwen pou m te retire yon bagay, paske m ap reponn nan, li te sanble etranjman avèk yon emisyon, bagay sa yo, li di pou karaktè solanèl ke m gen lè m ap fè de emisyon avèk ankèt, kote m dwe rete kalm, donk fò m te retire ti non an, m di ti repons yo, m di Juan mèsi pou sa. Bagay la pral kòmanse mezanmi. Tisnord Edouard, bonsoir, se avèk plezi m ap resevwa w jodi a. Ok, Tisnord, sa k mennen w nan Scoop jodi a? Bon, rezon k mennen m nan Scoop jodi a, se yon rezon byen detèmine pa rapò a senatè Kedler Augustin. Mèt Gary, pou listwa e pou laverite. M fè 2 zan kanpay avèk senatè Kedler. Machin mwen boule nan kanpay senatè Kedler, prezidan Jovenel. Lè prezidan vin monte Kedler antre isi ansanm avè m. Sa vle di, nan ki depatman ou t ap fè kanpay la? Nòdwès. Nòdwès. Epi, mwen ap fonksyone avèk Kedler pandan 2 zan. Li pran m kòm chofè l. Sa vle di, senatè, ou te chofè senatè Kedler Augustin. Pandan m chofè senatè Kedler Augustin pandan 2 zan li pa peye m. Men, Mèt Gary, pou listwa e pou laverite, m gen minis Cadet, Agénor Cadet. Agénor Cadet, m gen Wilson Laleau, m gen doktè Agabis ki toujou kenbe m nan kapital la. Sa vle di yo toujou ba w ti kòb. Ede m. Men m plis renmen Kedler pase tèt mwen, m pa wè mwen menm ki pral gen pwoblèm avèk Kedler. E pandansetan, Mèt Gary, Kedler fè m konfyans pase tèt li. M konn tout aktivite Kedler. Ou pral pale m de aktivite yo talè. Ou pral pale m de tout aktivite yo talè. Kouman misye pa peye w la? Èske w te anplwaye? Bon, Kedler anplwaye m nan biwo l, se pa nan Sena. Li biwo patikilye. Biwo patikilye. Ki bò biwo a ye? Biwo Kedler, li pa gen biwo, sof ke li pa gen biwo Pòtoprens. Li kreye yon biwo fiktif. Li kreye yon biwo. Fiktif. Yeah. Men li di ou se manm. Manm biwo a, epi li pran yon neve l ki rele Jeff Augustin, li mete l kòm kowòdonatè. Biwo sa k pa egziste a. Ki pa egziste a. Oh, ok. E ke pandan li mete Jeff Augustin kòm kowòdonatè l, kounye a, pandan lè 12 mas yo maltrete Kedler Piblen an. 12 mas. 12 mas. Lè yo te di yo pran nan kidnapin. Nan kidnapin nan. Kounye a Kedler antre Etazini, li kite mwen menm avèk Jeff ap siveye kay la. Kay li? Kay li. Men chèk kòdonatè a se yon chèk global yo bay senatè Kedler, men li fè l sou non neve l. Kouman neve a rele? Jeff Augustin. Jeff Augustin. Sa vle di, si gen 15 moun, si gen 20 moun, yo fè yon sèl chèk. Yon sèl chèk. Men kiyès enstitisyon ki fè chèk sa? Sena? La, le Sena ki fè l. Ki fè chèk sa? Sela vle di ke chèk sa, Sena remèt Jeff li? Jeff li. Piske Kedler pa t la. Non, menm lè Kedler te la. Se Jeff ki resevwa l. Sela vle di ke chèk sa a, se yon chèk yon moun, e senatè yo toujou chèche yon moun de konfyans ke li ba li l. Tout senatè genyen l. Wi. Kounye a, chèk sa, yo pa ka fè ti pil gwo pil pou y ap peye chak moun, yo fè chèk la global. Global. Epi y al chanje l. Y al chanje l, sekretè a. Pou yo ba w kòb pa w. Pou yo ba w kòb pa w. Sekretè a vini, li pran NIF ou, li pran bagay fè w siyen, li peye w. Men ou pa anplwaye palman, ou anplwaye biwo Kedler. Toutfwa, jodi a Kedler vle voye w ale, li ka voye w ale san difikilte. San difikilte, epi li menm l ap kenbe kòb la. L ap kenbe kòb la. Dènye bagay ki soulve m, m kòmanse ap revòlte avèk Kedler, m di Kedler, m pa ka gen yon ekip. M soti nan Nòdwès avan ke mwen vini Pòtoprens, m t ap travay avèk Jovenel nan kouran Saint-Louis du Nord. Kounye a, m di Kedlè fò l fè yon jan pou l nome m. E Kedlè pa gen opsyon nome moun k ap travay ansanm avè l. Non, lè l nome w la, chèk la pral vin dirèkteman sou ou. Kounye a, kisa Kedlè gen pou fè? Patnè a pran kòb la, neve l la pran kòb la, li tiye neve a. Ah, pa fè sa. Oh, Gary, Mèt Gary, Ti Sinon Edouard k ap pale. Se pa premye fwa m asime responsablite m wi. M asime responsablite m devan prezidan Martelly a Saint-Louis du Nord wi. Kote m kenbe men jij Eden, m delege, delege depatmantal, majistra, m di se vòlè yo ye. Tann mwen, tann mwen, tann mwen. Sa. De Gaulle, w a dlo? Non, se tout bon. E, non, non, ou mèt rete De Gaulle. Magloire, di Sylvie pran yon ti dlo pou mwen, pote pou mwen. Kisa w sot di m la? Mwen di w konsa, Jeff Augustin ki se neve Kedler Augustin, Kedler manje l pou kòb, kòb palman. Li tiye l. Kòb biwo li tiye l. Kilè misye mouri la la? Misye mouri, ke misye ka gen yon 3, 4 mwa depi l mouri. Paske l pran kòb la? Li pran kòb la. Men kijan yo fè konn se li menm ki tiye l? Nan fanmiy lan. Nan fanmiy lan. Sa fè Kedler mal viv. Mèt Gab, ban m eksplike w yon bagay, Kedler Augustin. M pa ka fè 2 zan chofè Kedler. Kedler ap ekri tèks. Epi l siyen non Tisnò Edouard sou li, li pibliye l sou Facebook. Egzanp lan klè. Sa vle di misye konn, li konn fè w pran responsablite pou li? Li pran responsablite. Sa m ap di a, tout moun Nòdwès konnen l. Gon gwoup nèg ki ami de Jovenel e Pòdepè. Makeli Tassy Daremon jwenn mwen nan 19 la, rele m ban m enspektè jeneral dinite Pòdepè, m pa pran l poutèt Kedler. Senatè Louis Onondieu fè Josué rele m, mete m jesyonè S1 anndan palman, 50 000 goud, m refize l pou paske m rete fidèl a Kedler. Kòman w ka konprann, kòman w pa ka konprann, an, Mèt Gary, Kedler konnen m konn tout bagay sa yo. Dènye bagay Kedler fè ankò pou kanaval la, mwen menm avèk yon enspektè yo rele enspektè Calix. Kanaval Jovenel te fè a. Kanaval Jovenel sot fè a. Pòdepè? Pòdepè. M al mennen Kedler lakay prezidan avèk enspektè Calix. Kedler antre de men vid, li soti avèk yon valiz. Kedler ban m 1000 dola pou m al nan kanaval la. E pandan Kedler ban m 1000 dola, li bay, se pa menm mwen, m pa vle pran l, li bay yon patnè BDN ki rele Franco, ban m 1000 dola. Epi m al kay Kedler, m di Kedler, sa pa posib, m konn Jovenel anvan w. E bagay serye m ap di w. M konn Jovenel anvan w. 107.7 FM stereo. Ou pa ka pran 1000 dola ke w ban mwen e ou pral wè mesaj Kedler voye ban mwen yo sou telefòn mwen. Non, pa gen pwoblèm. Gade yo menm, ou a li yo. Wi. Ou mèt li yo. Mèt Gary, dènye bagay Kedler fè ankò, Kedler gen yon fi nan BNC. Mwen menm avèk dezyèm sekretè, se pa Beoti non. Beoti se sa k t ap fè, ki pale tout tan nan Ginen. Wi. Wi, sa k te di Ginen, bagay. Li te vin isi a tou, li te vin fè yon entèvyou. Se yon dezyèm. Wi, yon dezyèm sekretè. Sekretè a, Kedler revoke sekretè a pou 5000 goud. Kòman? Kedler rele dam nan k labank lan. Chak chèk se dam nan ki voye mwen menm avèk sekretè a al chanje chèk la Gary. Dam nan chanje. Kounye a, dam nan, nan lo yo, konbyen nou te nou t al pran? 5 milyon de goud. Dam nan pran 5000 dola ladan l. L al pran 5 milyon? Non, 500 000 goud. 500 000 goud. 500 000 goud. Dam nan pran 5000 dola ladan l. Nan pa lo, Kedler rele dam nan ki nan, jiska prezan, si dcpj ap fè travay li, m mete tèt mwen a la dispozisyon. Dcpj. pou m bay DCPJ enfòmasyon. Paske peyi sa, fòk gen moun serye k fè l. Se Kedler pa ka vis prezidan Sena pou l vòlè chèk Remy, Emmanuel Remy. I nome, i mete Emmanuel Remy konsiltan la primati. I bay on mwa. Konsiltan la primati? Konsiltan la primati. Emmanuel Remy. Li ba l on mwa. On mwa. Epi l pran Epi l di, yo pa peye l. Rès la, donk, Rès la. Misye ale. Sa vle di, wi, misye pa gen lèt. Lè l te mete l konsiltan, li pa t al travay. Se non an l bay. Non an l bay. Li bay yon lèt. Pou chèk ka sòti sou non. Wi. Li bay on sèl mwa. Li bay yon patnè ankò yo rele Calfilias ki reprezante nan depatman Pòdepè. Li bay on mwa. Rezime patwon w lan, Kedler Augustin, kijan w ap rezime l pou peyi a? Bon, sa m ap rezime pou Kedler Augustin, Kedler pa t dwe fèt alevwa pou l ap viv. Rezon, se yon dezonorasyon pou tout moun k al lekòl. Se yon dezonorasyon pou tout moun k al lekòl. E Kedler pèmèt ke yon moun ki leve nan yon fanmi, depi yon moun siyen Augustin, fò w pa ta kite pitit ou renmen avèk siyati sa. Mako, e Gary, Kedler di, i pa dwe m. M on ti jan. Li sa la pou mwen silvouplè. Sa Kedler. Je m pa bon. Je m pa bon tou. Kedler Augustin k ekri m sa. M pa jwenn linèt. Yeah. Li l pou mwen. Kisa? Sa pa gen lontan, mwen ba ou 1000 dola. Lòtrejou ou di ou pa ka peye lekòl pitit ou. Wi. Mwen ba ou 2000 dola ankò. Wi. Avanyè lè w fin voye mesaj lan, ou dakò sou gwoup la, yo di ou pa nan ekip mwen ankò. Wi. Ou voye mesaj pou di se wont ou wont mande m ankò paske ou te ban m 2000 dola lòt jou. Ou menm di m ou wont mande m 400 dola ankò, la menm pou la menm. Jodi a ankò, ou vini ou di jodi a, si minis lan vle nome w, li ka fè tout sa k nesesè pou ou. Mwen byen kontan l ap nome w. Strateji ou a mache, men ou pa bezwen ap fè ti jwèt sa yo. Kòm se dyòb mwen ba ou nan Sena a, yo ba ou yon dyòb tou. Se pa, sa pa deranje m ditou. Men ou konnen ou p ap lage de, ou p ap ka gen de chèk nan Leta. Kanpe la pou mwen, Mèt Ga. Di popilasyon an pou mwen oubyen Kedler Augustin prezante ki kilè l peye m. M pa ka gen de chèk nan Leta, di kilè l ban m chèk pa l la. M poko wè kote l pran chèk la. Enben mwen m gen sousi chèk m touche nan ministè edikasyon nasyonal. Yo peye w? Yo peye m. Di ke kounye a Kedler kounye a pral prezante m kòm m pa ka genyen de chèk nan Leta, lòt chèk la pou se poukisa l kenbe l li pa ban mwen l? An se kenbe l kenbe l. Kenbe l kenbe l. M konprann. Kenbe l kenbe l. Donk ou kenbe Kedler tou? M kenbe Kedler tou. Pase ban m di w yon bagay, fòk Kedler te vòlè chèk pa m yo pou m te konn ki moun Kedler te ye. Malgre. Men tout tan ap di l vòlè chèk la, w pa janm kwè. Non, gon bagay pou konprann, gon bagay pou konprann. Si Kedler ta pran 10 an prizon, lajistis ap ban m 1 an tou pou koupab. Paske w te okouran. Paske m te okouran de seri de bagay. Misye fè anpil bagay. Wi. Kedler envante. Ki se Kedler k pwodui malvèsasyon monchè. Pou sa Kedler fè monchè. Si malvèsasyon gen non se senatè Kedler ki envante mo a. Kisa w ap mande pou yo fè misye la? Bon. Se pa mwen k ap mande se sosyete a ki pou mete misye mizapa. Kedler pa gon stati sosyal pou l t ap pale nan non pèp la, nan non peyi a. Paske si Kedler, mwen menm m pa vin defann pou kidnapin Kedler. Sa se li menm avèk vi l. M pa vin defann lajan lòt moun yo y vòlè. Mwen m vin defann 2 zan travay mwen Kedler fè m travay i pa peye m. W ap mande touche. M ap mande touche. Si Kedler estime ke m travay, li pa peye m, li panse se lanmò l ka ban mwen, menm zonbi m ap kontinye batay avè l, paske m se yon anmèdan menm nan lanmò. Sa vle di, viv Kedler. Bon, si misye tiye Jeff Augustin. Kòman? Non, tiye Jeff Augustin. Non, bon. Non, frè, neve l. Se bagay serye m ap di. Neve l, wi. Se bagay serye m ap di w. Non, men, w ap mouri tou, monchè. Non, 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 okontrè. Si m te fè silans, m t ap mouri deja. Peyi a konnen Kedler. Kounye a, ban m abòde yon lòt kesyon. Èske w pa panse sa w fè a, w trayi Kedler? M pa trayi Kedler. Kòman moun trayi moun? Kedler trayi m. Li fè m travay. Li pa peye w. Li pa peye m. Èske yo pa, palman pa peye l? Palman peye l. E Mèt Ga, kòman w t ap konprann ke jodi a ou kenbe m nan bous ou? Kisa w t ap, ki premye mo w t ap di? Ah, w ap vòlè m menm. Non, yon jenn gason tankou w, fò w ta chache travay pou fè. Bon, m chache travay, Kedler pa peye m. An nou serye! Kedler pa peye m. W ap di m off the record reprezantan Kedler nan Nòdwès la? Kòman? W ap di m, lè w fin fè emisyon an, w ap di m non moun nan? Non, wi. Apre emisyon an, w a di m non moun nan. M p ap di moun nan. M p ap di non moun nan. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ok. Ou konprann, m p ap janm di w moun nan. Ok. E ban m di w yon bagay. Sa m ap di a, si Val te vle, Mèt Val te ka di w sa. Se pa kò m divize avèk Kedler m te di Val, men kisa Kedler fè l ap fè m fè kont ou menm. Mande Val si l pa di w sa. Val te konnen? Val te konnen, m di Val sa. M avèk Val te nan 19 la ansanm, nou te konn ap pale anpil nou leswa, bagay, ou konprann? Mande l. Men ki lè ou vin kwè ke sa misye ap fè a l ap endui w an erè? Ki lè? Bon, se apati de chèk mwen an l pran. Sa vle di ke si m wè mwen menm k ap defann misye, menm lè l koupab, menm lè l gen rezon, m tou prèt pou m defann Kedler, m wè se chèk mwen l pran. Bon, ban m di w yon bagay, ann ale pi lwen. Sa vle di m konsidere w kòm yon moun, gwoup nèg, nou tout la, nou te nan yon sitiyasyon. E Kedler te gen dwa pa mande n tiye m, men si misye te mande sa, ou gen dwa pa fè sa, men te gen dwa gen nan gwoup nèg yo ki te ka tiye m pou yon bagay ke m pa konnen. Èske w reflechi kounye a konbyen moun yo tiye, konbyen moun yo endui an erè pou yon bagay ke moun nan pa konnen? Èske w reflechi pou wè? Mèt Ga. Vas-y, dis-moi. Kedler pa gen moun nan ekip li ki ka ban m bay moun on kout pwen pou li. Ou tande? M ba w garanti sa. Tèlman l mal boule. Bon, kòman w ta konprann bòn k ap travay kay Kedler kite l? On moun k ap travay, bòn k ap travay kay Kedler pou kite l. Gade, al gade chen kay Kedler pou wè si chen kay on malere pi gra pase kay Kedler. Bagay serye m ap di w. Bagay serye m ap di w. Men sa w ap di a bagay ki fè pitye. Bagay serye m ap di w. Kedler achte yon sandal pou mwen, m ap bay, m ap joure Kedler. Kedler achte yon sandal pou 45 dola meriken pot pou mwen Marco. Kedler lage sou gwoup wi. Fè militan ap di oh men sandal Kedler voye pou mwen. Kedler te ban m yon chèk 25 mil goud. I lage sou gwoup la men i pa di pou ki te ban mwen. Se la m bezwen dcpj. Kedler te ban m yon chèk 25 mil goud pou m t al nan Nòdwès. Sa w t al fè? A monchè w pa dcpj monchè. Oh eskize m. Ou konprann? I fè. Li ba w 25 mil goud. I ban m yon chèk 25 mil goud. Pou w al. Chèk kach. Kach. Chèk kach. Wi, wi. 25 mil goud. Pou w ale nan Nòdwès. Pou m al nan Nòdwès. Sa w t al fè? Al mache avèk machin li. Kisa w di la? M t al pote 3 kès mozayik. 3 kès mozayik m t al pote. Kounye a, lè m ap pete kòk avèk Kedler sou gwoup, i bay yon sèten Jonathan Petit Homme kopi chèk la lage sou gwoup, san eksplikasyon. Eben, m bezwen pou dcpj rele ke ni mwen ni Kedler pou mande chèk 25 mil goud Kedler te lage sou chèk la pou m di ki kote, ki 3 kès mozayik m day pote pou li yo. Non, li pa 3 kès mozayik. Mozayik yo te ye, monchè. De wè m di w. E Walter vire pou mwen. Ou mèt konkli pou kont ou. Bon. Wi, Beauplan, Beauplan p ap desann li osi ba konsa pou kite yon ti chofè machin pou vòlè chèk, pou Kedler, vis prezidan sena, vòlè chèk yon ti malere. Garine gen 2 pitit a linivèsite. Jodi a m ap di w sa jodi a. Pierre Espérance fè Barbecue bandi. Kijan, eksplike. Pierre Espérance fè Barbecue bandi. Si Barbecue te nan lapolis, lè l fè yon sèvis, epi nou di se masak li fè, nou vle arete l initil, li devni bandi. Jodi a Kedler dwe konnen inivèsite l la fè m bandi kont li menm. M pa yon bandi kont lanasyon ni sosyete a. Men Kedler dwe m 2 zan travay, m gen 2 pitit, youn nan fakilte medsin. Konbyen kòb pa mwa li te gen pou l peye? 17 000 goud. 17 000. 17 000 goud. Jodi a m ap retounen lakay mwen Nòdwès. M ay di Kedler n ap ay fè politik, m ap bandi. Wè m di sa la! Bon, ensilte yo. Ki ka tiye kouzen? Kouman kouzen an rele? Jeff Augustin. Jeff Augustin. Li ka tiye Jeff paske Jeff vòlè l. M ka benyen Kedler avèk lwil paske Kedler vòlè m. Paske Kedler se youn nan moun ki pa ka vis prezidan sena pou Kedler vòlè 10 jou avan chat mawon. Kedler pa fè valè peyi a. Li pa, m di w Kedler pa fè valè moun Nòdwès. Jan de pwodui sa yo moun Nòdwès pa konn genyen yo, pa konn ofri moun yo. Nan Nòdwès lè w gen move tit, si yo pa fè w pati pou w kreke manje w nan kanntè, yo tiye w. Ann tounen sou kidnaping nan. Lè kidnaping nan fin fèt, epi tout moun ap pale de sa, kouman l fè vin sou non m? Bon, sa Kedler aprann nou. Lè w fin lage tweet la, li rele nou a 10 è, nou al lakay li. 10 è di swa. 10 è nan maten. Nan maten. Kedler di, men kisa ke Garry Pierre Paul touche pou l avili l. M touche nan men kiyès li di? Nan men Martine Moïse, premyè dam nan. Premyè dam nan. Donk sa vle di Kedler te gon pwoblèm avèk Martine? Li gon pwoblèm. Bon, nou, bon, m di, nou menm, konbyen nèg ki te la? Mwen menm, Franco, Adson, Makerol, tout yon ekip. Tout yon ekip te la. Yeah. E, men misye pa bay mo dòd tiye m. Non, Men misye di se mwen k responsab. Misye, bon, ban m di w yon bagay. Kedler pa mechan. Li vòlè men li pa mechan. Se yon chat. Misye li depase chat monchè. Non, li pa mechan. Li pa mechan. Men misye di, misye responsabilize m nan bagay la k pase. Misye rann ou responsab. Petèt li pa t ka achte konsyans ou. Ou konprann? Bon, ban m poze yon kesyon, Gary. Kedler fè dwa konstitisyonèl. Kedler se yon gwo avoka, li vis prezidan sena. M tande Kedler nan radyo k ap mande jistis pou prezidan Jovenel yo asasine, tandiske lapolis kale Kedler, bat li, mete men, mete e pye sou lestomak Kedler Augustin, li pa janm mande pou Senatè an fonksyon. Senatè an fonksyon, vis prezidan sena, peyi a bezwen konn sa, ki rezon k fè Kedler pa ka mande rapò a. Rapò a. Sa vle di ou di anviwònman se asasen ak dilè dwòg sèlman ki nan anviwònman misye? Se pa sa m di. Kisa w te di? Mwen di w konsa. Si w site non moun. Non moun. Y ap gade anviwònman Kedler, y ap wè Kedler ki moun li ye. Kèt! Ou konn sa k fè w pa ka di bagay sa a? Ban m eksplike w yon bagay. Ban m di w, gen bagay si DCPJ t ap fè travay li, yo ta dwe rele m. Gen nèg ki pè DCPJ, mwen m pa pè l. M se yon nèg ki dwat, ki klè. Ou wè telefòn pa m nan Marco? Se Gary. Se la m kenbe Kedler. Telefòn li, li di w telefòn li, aprè yo fin bat li nan kidnapin Pible an, li di ke telefòn li sou ekout, li pa pale avèk moun pou li pale sou telefòn, se sou telefòn mwen li pale. Epi kounye a, ou kenbe misye ladann. A men kounye a, Telefòn mwen kounye a, lè ke gen jistis. W ap remèt. M ap remèt DCPJ l. Paske kesyon imilite palmantè a fòk yo retire l. Imilite. Imilite. Fòk yo retire l. Pou yo ka pran misye a pati. Se pa, se pou yo ka pran Kedler. pou yo ka pran Kedler. M pa ka konprann kòman Kedler fè gen gwo gòj nan Pòtoprens epi lè l rive nan Nòdwès se tèt bese l ap mache. Devan kiyès? Devan popilasyon an. Èske w te konnen gon patnè ki rele Ronaldo Balgas? Ronaldo Balgas, sa l genyen? Kedler pran kòb motosiklèt misye depi nan kanpay, 15 mil dola, moto l kraze Kedler pa remèt li. Li pran kòb la? Li pran kòb la? Èske w te konnen Jeff Kouta, Jeff Kouta, pitit Yonel Kouta, ki gen konpayi Patrick yo, mal mennen yon machin ranje pou Kedler. Li bay Jeff yon chèk san pwovizyon. Se pa pran li pa siyen dèyè l, li fè konbyen tan. Se mwen k pran chèk la kay kot Kedler, m di Kedler sa pa posib. Se yon senatè ke w ye. Konbyen kòb la te 4000 dola k te rete. Se mwen k pote. Ou pa konnen menn yon lòt machin la, i gen 8000 dola ayisyen i dwe Jeff Kouta sa gen menm 6 mwa. Kòman w ka konprann ke pou gon senatè de la repiblik pou kite non l ap drive non peyi konsa, alè kounye a ban m poze yon kesyon Garry. Ti lapli M pap fè ti lapli. Ou pap fè piblisite. Non, m pap fè piblisite pou yo. Ti lapli ka. Ti lapli, ti lapli ka, ti lapli ka gang paske li pap travay, li pa t al lekòl. Kedlè senatè pou l ap vòlè, sa k pi vòlè, Kedlè avèk ti lapli izo. Kedlè Augustin. Konnen ki gen tout franchiz. Bon sa k pi bèl ankò a. Ban mwen. Kedlè non kay Vivi Michel mèt kay la fè isye mete e kay Kedlè deyò bay Kedlè deyò al chache enfòmasyon sou sa. Paske misye pa vle peye. Paske li pa vle peye. Li antre nan kay la san fini. Mak e Gary kòman w ka konprann pou m pa t fistre al gade sou 2 zan Kedlè fon kay. Reginald Boulos pa gen kay sa. Ale pibli ale Vivi Michel wap wè kay senatè Kedler ki soti anba yon mòn ki preske tounen la tour Eiffel. Ay gade kay Kedler. Kedler Augustin. Si m ta mande w rezime patwon w lan, Kedler Augustin, kijan w ap rezime l pou peyi a? Bon, sa m ap rezime pou Kedler Augustin, Kedler pa t dwe fèt alevwa pou l ap viv. Rezon, se yon dezonorasyon pou tout moun k al lekòl. Se yon dezonorasyon pou tout moun k al lekòl. E Kedler pèmèt ke yon moun ki leve nan yon fanmi, depi yon moun siyen Augustin fò w pa ta kite pitit ou renmen avèk siyati sa. Mako, e Gary, Kedler di, i pa dwe m. Mon ti jan, li sa la pou mwen silvouplè. Sa Kedler. Je m pa bon. Je m pa bon tou. Kedler Augustin k ekri m sa. M pa jwenn linèt. Yeah. Li l pou mwen. Kijan? Sa pa gen lontan, mwen ba ou 1000 dola. Lòtrejou ou di ou pa ka peye lekòl pitit ou. Wi. Mwen ba ou 2000 dola ankò. Wi. Avanyè lè w fin voye mesaj lan, ou dakò sou gwoup la, yo di ou pa nan ekip mwen ankò. Wi. Ou voye mesaj pou di se wont ou wont mande m ankò paske ou te ban m 2000 dola lòt jou. Ou menm di m ou wont mande m 400 dola ankò, la menm pou la menm. Jodi a ankò, ou vini ou di jodi a, si minis lan vle nome w, li ka fè tout sa k nesesè pou ou. Mwen byen kontan l ap nome w. Strateji ou a mache, men ou pa bezwen ap fè ti jwèt sa yo. Kòm se dyòb mwen ba ou nan Sena a, yo ba ou yon dyòb tou. Se pa, sa pa deranje m ditou. Men ou konnen ou p ap lage de, ou p ap ka gen de chèk nan Leta. Kanpe la pou mwen, Mèt Ga. Di popilasyon an pou mwen oubyen Kedler Augustin prezante ekri kilè l peye m. M pa ka gen de chèk nan Leta, di kilè l ban m chèk pa l la. M poko wè kote l pran chèk la. Enben mwen m gen sousi chèk m touche, nan ministè edikasyon nasyonal. Yo peye w? Yo peye m. Di ke kounye a Kedler kounye a pral prezante m, kòm m pa ka genyen 2 chèk nan leta, lòt chèk la, pou se, poukisa l kenbe li pa ban mwen l? Ah, se kenbe l kenbe l. Kenbe l kenbe l. M konprann. Kenbe l kenbe l. Donk ou kenbe Kedler tou? M kenbe Kedler tou. Paske ban m di w yon bagay, fòk Kedler te vòlè chèk pa m yo pou m te konn ki moun Kedler te ye. Malgre. Men tout tan ap di l vòlè chèk la, w pa janm kwè. Non, gon bagay pou konprann, gon bagay pou konprann. Si Kedler ta pran 10 an prizon, lajistis t ap ban m 1 an tou pou koupab. Paske w te okouran. Paske m te okouran de seri de bagay. Misye fè anpil bagay. Wi. Kedler envante. Ki se Kedler k pwodui malvèsasyon monchè. Pou sa Kedler fè monchè. Si malvèsasyon gen non se senatè Kedler ki envante mo a. Kisa w ap mande pou yo fè misye la? Bon. Se pa mwen k ap mande se sosyete a ki pou mete misye mizapa. Kedler pa gon stati sosyal pou l t ap pale nan non pèp la, nan non peyi a. Paske si Kedler, mwen menm m pa vin defann pou kidnapin Kedler. Sa se li menm avèk vi l. M pa vin defann lajan lòt moun yo y vòlè. Mwen m vin defann 2 zan travay mwen Kedler fè m travay i pa peye m. W ap mande touche. M ap mande touche. Si Kedler estime ke m travay i pa peye m, i panse se lanmò l ka ban mwen, menm zonbi m ap kontinye batay avè l, paske m se yon anmèdan menm nan lanmò. Sa vle di, viv Kedler. Bon, si misye tiye Jeff Augustin. Kòman? Non, tiye Jeff Augustin. Non, bon. Non, frè, neve l. Se bagay serye m ap di w. Neve li, wi. Se bagay serye m ap di w. Non, men, w ap mouri tou, monchè. Non, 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 okontrè. Si m te fè silans, m t ap mouri deja. Peyi a konnen Kedler. Kounye a, ban m abòde yon lòt kesyon. Èske w pa panse sa w fè a, w trayi Kedler? M pa trayi Kedler. Kòman moun trayi moun? Kedler trayi m. I fè m travay. Li pa peye w. I pa peye m. Èske yo.